Ane 2022 a fè Telar Management Group 20 an. 20 lane ke Telar ap fè pwomosyon kilti ayisyen sou mache entènasyonal. Nan kad selebrasyon sa a, ajans lan ap prezante an patenarya ak Makaya Foundation katriyèm edisyon senpozyòm sou endistri kreyatif ak kiltirèl ayisyen sou tèm Fanm nan sektè atistik ayisyen an. Jou samdi 28 me, apati de 10 è nan maten, yon ekip gwo fanm pral pale sou karyè atistik yo ak wòl atis fanm yo jwe nan mouvman feminis ann Ayiti. Vin tande Annie Alerte, Nadège Cajuste, Marie Ketsia Théodore Farel, Getty Felin, Mouledina Clergé, Carmelle Cocmar, Youseline Vital, Natacha Gomes ak Pascale Solages. Sa a se yon pwogram ou pa ka rate. Li ap gratis e virtyèl sou Livestorm. Pou patisipe, anrejistre kounye a sou telarmg.com. Pou plis enfòmasyon, rele 954 874 1670 ou vizite thelarmg.com. Isit ann Ayiti.